Dèyè l nou koke dèyè l. Lòske nou rive Domon, nou kwaze polisye yo sou wout la, yo kanpe machin nan. Premye bagay yo fè, yo sezi lisans chofè a. M kòmanse nève. Sa k fè yo sezi lisans chofè a? Yo di chofè a konsa, non sèlman li kanpe machin nan, li pran lisans chofè a, nou tout pa kontan. Menm frè sou tèt machin nan wè polisye sa yo pito yo te mouri. Yo vin anmède nou. Men, polisye a li menm, kisa l ap fè w konnen? Li pa mechan, se nou l renmen. Li di chofè a, jan w met tèt tout moun sa yo sou tèt machin nan, ou kab vire yon koub sèlman, yo panche y al tonbe, yo mouri. E di misye desann antre anndan. Si nou pa ka antre anndan, ret la, machin nan pral kite nou, n ap degaje nou pou n ale. Ou konprann lojik lan? Nimewo 1, sa polisye a fè a se yon bagay ki mal, ki tèlman mal, ou pa gen kòb kòman w ap fè ret nan lari a? Men pito w ret nan lari a ou pa mouri. A, legliz la genlè pa avè m la non maten an la. Pito w ret nan lari a ou pa mouri. Ou ka ret nan lari a ou mande yon moun ba w yon kòb li voye w ale byen. Ou ka jwenn yon woulib. Men si pandan w prale w vire w tonbe w mouri, ou mouri nèt. Polisye a pa rayi nou. L ap sèvi nou. Ou konnen m pral konprann sa nan ta. M pral wè se renmen misye renmen nou. Men nan moman an m wè misye fè nou mal. Men frè byeneme, gen nan moman menm y ap aji avè w, ou wè se byen y ap fè w. E sa k fè se paske w konn son mal ki fè w dezobeyi. E lòske w fin dezobeyi, ou pral wè nan kisa w pral tonbe. Men frè byeneme, lòske Manorak pale avèk Samson, li di, Samson, men sa zanj lan te anonse m. Yo di, razwa pa gen dwa pase nan cheve w. Nimewo 2, ou pa gen dwa bwè diven, bagay ki gen alkòl, e pa touche avèk pyès bagay ki enpi. Men frè byeneme, tout moun sou latè toujou ap di, fòs Samson te nan cheve l, e pa vre. Fòs Samson pa t nan cheve l. Fòs Samson te nan obeyisans. Fòs Samson te nan rete nan prensip. Fòs Samson te rete nan disiplin. E pa cheve a ki te gen fòs la. Men se yon prensip ki te di, gade, si Samson te di, si Samson te di fanm nan konsa, si m bwè alkòl, m ap pèdi fòs. Depi fanm nan te bay Samson alkòl, li t ap toujou pèdi fòs. Sa vle di se pa nan alkòl la li ye. Fòs la chita nan obeyi. Fòs la chita nan obeyisans. Men frè byeneme, m ap di nou sa jodi a la. Ou wè sa m ap di nou la? E pa yon bagay blag li ye. Ou konnen tout sa n ap pale pandan semèn nan, Bondye gen yon rezon. Paske ou wè sa n ap pale la maten la, nou pa t ladann menm. E Kreyatè a temwen m pa t ap antre nan sa. Men Bondye gen yon bagay li vle di avèk tout legliz la. Paske mwen menm maten an e nan malediksyon ak obeyisans ke m chita. Malediksyon avèk benediksyon, se la m ye. Men ou pral wè ke Letènèl pral fè kout pye pou nou antre nan sa. Paske imedyatman ke ou obeyi, ou beni. Imedyatman ou dezobeyi, ou modi. Men frè byeneme, nou ka eseye konprann sa. Pawòl la di, pwisans Samson an vin sou Samson. Se Lespri de Letènèl. Lespri de Letènèl. Ou konprann sa? Samson pa t pwisan, nou te konn sa? Samson pa t pwisan, non. Samson te toupwisan. Paske Samson te resevwa yon lespri toupwisan. Ebyen, mes frères bien-aimés, la nou ka eseye konprann sa. Kiyès, mesye, ki moun, kiyès ki ka goumen avèk yon lyon? Se pa jwe non, mesye. Kiyès ki ka goumen ak yon lyon pou l fann lyon an pak an pak? Kiyès ki ka goumen ak yon lyon? Pawòl la di Samson pral goumen ak yon lyon. Men frè byeneme, pawòl la di Samson kenbe lyon an, l chire lyon an. Ak kisa l te fè l? Avèk lespri de Letènèl. Kisa k te fè Samson chire lyon an? Si gen moun ki la, si gen moun ki la, sa k ba l fòs sa a? Obeyisans. Kisa k ba l fòs sa a? Se lobeyisans. Ou tande frè Senik? Frè Ali, ou tande? Frè Senik, ou tande? Obeyisans. Lè w obeyi, ou vin pwisan. Toutfwa w ta vle tande plis verite, nou kontan paske w te deja ap tande nou, nou kontan tou lefètke ou deja pataje epi abòne avèk chanèl YouTube la. Mèsi, non pa m se Sè Techna. Toutfwa w ta vle tande plis verite, nou kontan paske w te deja ap tande nou, nou kontan tou lefètke ou deja pataje epi abòne avèk chanèl YouTube la. Mèsi, non pa m se Sè Techna.